Ayisyen k ap viv Brezil, bagay yo pa bon pou ou ekonomikman, ebyen jodi a mwen pral ba w anpil sekrè kijan w kapab grandi ekonomikman. Tout sa ke m pral di nan videyo sa a, se bagay ke m fè deja e m kapab pwouve yo. Videyo sa a, li kapab itil moun tou ki an Ayiti, Sendomeng, oswa ki nan lòt peyi, ki konte vin Brezil. Lè ke ou rive Brezil, w ap kapab aplike tout sa ke m pral di yo la. Ebyen, mwen p ap pale anpil, ann ale. Byen, kòm mwen di w mwen pral ba w sekrè pou grandi ekonomikman, avan tou, ban m di w kiyès mwen ye. Si m ta pran rakonte w mizè ke m pase nan Brezil, videyo sa a li t ap twò long. Poutèt sa, mwen deside fè yon lòt videyo pou m kapab rakonte istwa m nan Brezil. Men m pral jis ba w yon pati pou w kapab wè reyèlman vre tout sa ke m pral di w yo se bagay ki reyèl. Lè m te fèk rive Brezil, bagay yo te tèlman pa bon pou mwen, mwen te konn rele moun ann Ayiti pou yo voye kòb ban mwen Brezil. Pandansetan, moun yo pa menm gen mwayen. W ap imajine w, lè yon moun vwayaje, fanmi w, zanmi w, gen espwa ke w ap kapab ede yo, nan ka pa m nan, se te kontrè. M tèlman pase mizè, se yon bagay si m konte nan videyo sa a, w ap kriye. Ebyen, jounen jodi a, mwen genyen pwòp machin nèf ke m achte, mwen genyen moto nèf ke m achte, epi tou jodi a, mwen genyen antrepriz legal nan Brezil kote ke mwen kapab bay moun djòb. Ebyen, sa ke m pral di w yo la a, se bagay ki senp, men se bagay tou ki gen risk ladan l. Se pa yon bagay ke ou kapab aplike epi demen si Bondye vle w ap rich. Se yon bagay fòk ou gen pasyans. Dakò? Ebyen ann ale. Premye sa ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon adrès, li kapab yon adrès zanmi, epi tou w ap bezwen gen CPF. Nan Brezil, ou pa ka fè anyen san CPF. Si ou pa konn sa ki CPF la, CPF la se yon kòd ki nan yon ti katon ki kapab idantifye kiyès ou ye. Tout sa ke ou fè anndan Brezil, yo anrejistre sa ou fè nan CPF ou. Ebyen, admeton ke ou gen adrès la, ou genyen CPF la. Kisa ke w ap bezwen fè kounye a? W ap bezwen ouvè yon kat de kredi. Pa enkyete w, kat de kredi Brezil se yon bagay ki trè fasil. W ap bezwen fè yon kat de kredi. Men, atansyon, lè ou fin fè kat de kredi sa a, se pa yon kat de kredi ke ou pral pran pou itilize l, fòk ou konnen kijan ke ou pral peye l. Ok? Byen, lè ou fin fè kat de kredi sa a, y ap ba w yon nonb de kredi ki pa tèlman twò wo. Kisa ke w ap fè? W ap gade antouraj ou, w ap gade kisa ke yo gen bezwen, w ap gade kisa ki manke nan antouraj ke w ap viv la, nan zòn ke w ap viv la. Lè ou fin wè kisa moun yo manke, w ap achte sa ou menm ou wè zòn nan manke, pou kapab vann, w ap kòmanse vann an ti zanmi. Lè ke w fin vann, w ap reyachte ankò avèk benefis lan. Epi tou konsa, y ap wè ou itilize kat de kredi a anpil, y ap ogmante kredi w. Epi tou konsa, w ap kapab achte plis bagay, epi pi devan, w ap gen posiblite, w ap tèlman gen kredi, w ap gen posiblite pou achte machin avèk kredi, moto, e ou ka menm fè yon antrepriz legalman. Se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki trè senp, ou jis bezwen gen posiblite ekonomik pou kapab fè sa ke m di w yo. Byen, gen anpil bagay ke m di, yo mande anpil detay, men si m ta pran pou m bay detay nan videyo sa a, ebyen videyo a li ap twò long. Bon, poutèt sa, m ap fè lòt videyo pou m kapab rakonte w tout detay kijan pou fè yon kat de kredi, kijan pou fè tout sa ke m sot di nan videyo sa a. Ebyen, n ap wè nan yon lòt videyo, pa bliye abòne w, bay yon like, konsa w ap ankouraje m pou m kapab fè plis videyo. Ok, ebyen, N ap wè nan yon lòt videyo.